Lè ou pran yon peyi tankou Brezil, ki se nevyèm peyi ki pli rich dan lemond, epi ou pran yon peyi tankou Ayiti, ki fè pami 10 peyi ki pli pov dan lemond. Lè w jwenn pèp brezilyen an ap kriye, k ap plenyen grangou, k ap plenyen mizè, ou ta dwe ap fè yon ti refleksyon pou di, se Ayiti menm. Si yon peyi tankou Brezil ki fè pami peyi pli rich dan lemond, nan moman la a n ap pale a la a, moun yo ap plenyen mizè, y ap plenyen grangou. Se Ayiti menm, kòman moun yo ap viv? Kòman ka a ye nan peyi sa a? Rete la, ann tande pèp brezilyen an. Verdade, falar, eu quero isso pelo meu país, pela minha vida, ninguém faz isso. O senhor entendeu? Então, assim, é difícil pro senhor porque só tem gente pra derrubar, mas o senhor tem um povo. E eu faço parte dele. É isso aí, Bolsonaro, tá vendo? Presidente, abre esse comércio. Eu sou professora, eu não tô podendo dar aula. E eu sou professora particular, eu não posso dar aula. E aí vai faltar tudo na minha vida. Como é que eu vou fazer? Eu vou depender de 600 reais do governo. Eu não quero dinheiro do governo. Muito bom. Eu quero voltar minha vida normal. Eu quero voltar minha vida normal. Isso aí, o Brasil precisa produzir. Trabalhar. Entendeu? Dia 6 eu tô fazendo aniversário. Eu gostaria tanto de tirar foto com o senhor, com os meninos, porque eu tenho orgulho. Eu nasci na capital. O meu avô foi ex-combatente, lutou pelo nosso país. E eu queria só esse presente do senhor, de conhecer os bastidores, de ter honra e de mostrar pro meu filho que eu tô viva e eu vou viver muito tempo ainda. Que isso não vai lhe derrubar. Amém. Deixa eu tirar foto com o senhor e com os meninos. Tem um respirador? Só ficar ali, ó. Se tiver. Se vre nou gen dwa pa konprann sa yo di a, men nou kapab wè emosyon, nou kapab wè nan ki nivo pèp lan santi l li dezespwa, nan ki nivo pèp la santi l li pa kapab, li pa ka sipòte ankò. Nou wè tout soufrans, nou wè jan moun yo anvi kriye lè y ap pale. Mezanmi, nou kapab wè l, bagay la grav, bagay la tèrib, se yon bagay ki vrèman egzajere. Donk, kowonaviris, li pa pi gwo pandemi ki egziste dan lemond. Se vre kowonaviris fè yon pakèt dega, l fè yon pakèt bagay, e li still ap kontinye fè. Men, gen yon pakèt lòt bagay ankò ki te pase deja. Li gen dwa pa t afekte lemond. Lè w pran le ka de Ebola, ki se yon viris ki te fè yon pakèt bagay. Lè w pran le ka de pèp brezilyen an k ap mouri grangou, k ap plenyen. Ayiti menm se yon bagay terib, se yon bagay tèt chaje, ki te deja gen grangou, epi nan moman la, bagay yo vin ogmante, bagay yo vin plis egzajere, bagay yo vin pi grav. E ou ka wè nan moun k ap pale yo, gen youn ki di prezidan l te gen rezon l, ke lè l te di grip lan se yon ti grip, ke maladi sa se yon ti grip, se yon ti gripizin, se pa yon bagay ki dwòl, se yon bagay ki egzajere. Kounye a pèp la revòlte, pèp la mande travay, pèp la di yo pa gen kondisyon pou yo viv. Paske nan Brezil vrèman bagay ki vrèman fèmen yo se m kapab di se lekòl, se inivèsite. Donk se bagay sa yo ki plis fèmen ke pwofesè sa yo pa ka travay. E ta sanble ke yo pa touche jan y ap pale a. Non sèlman yo p ap travay, yo pa touche, yo p ap touche, ti sa yo te genyen fini pandan mwa sa a yo genyen chita lakay yo p ap fè anyen an. Yo rive nan moman bagay la egzajere. Kòm pèp ayisyen an te deja chita, yo te deja pa t ap fè anyen deja. Men, si dyaspora a li menm li an danje, dyaspora Etazini ki se grand pwisans, Brezil ki se youn nan peyi pli rich dan lemond, dyaspora k ap viv lòt kote yo, si yo menm tou yo an karantèn yo p ap travay, sa vle di ke ekonomi dyaspora a bese. M pa bezwen di w pou moun ki te sou kont dyaspora Ayiti, ki tray, ki mizè y ap pase. Se vre ke yo te deja nan chomaj, yo te deja pa t ap travay, men yo te gen yon espwa. Espwa se te dyaspora. Bon, si dyaspora a li menm, bagay yo rèd, bagay yo difisil. Nou konn ki valè moun ki gentan mouri deja ann Ayiti pou kesyon grangou. Paske Ayiti pa vrèman gen anyen ki estabilize. Paske se yon bagay ki grav, petèt si w ta mande prezidan konbyen doktè oubyen medsen ki gen Ayiti, m pa kwè l ap ka reponn. Ou konprann sa m vle di w? M pa bezwen di w kouman pou l t ap konnen ki valè moun ki mouri pa jou nan peyi sa a. Donk, Ayiti pa gen okenn estatistik vrèman ki ka ba nou chif yo. Men de tout fason, ou pa konn ki valè moun k ap mouri grangou nan peyi sa a la, aktyèlman la. E Brezil, pèp brezilyen an la, yo revòlte, yo kanpe y ap pale a prezidan an, prezidan an kanpe ap tande yo, prezidan an menm santi ke l touche, paske li wè sitiyasyon an grav, bagay yo egzajere. Pèp lan gen rezon l. E se vre ke misye se yon prezidan ki vag, lè w ap pale de Jair Bolsonaro, misye se yon prezidan ki vrèman vag, ki pa bay anyen, regle anyen pou li. Men pa kont, m gen enpresyon tou li gen ti krentif pou maladi an tou. Se vre, malgre tout syantifik k ap travay, malgre tout rezilta ki genyen, ke yo kapab jwenn, petèt jwenn yon medikaman avèk pou maladi an, paske se vre ke m wè gen anpil kote la yo kòmanse ap bay moun vaksen, yo kòmanse ap bay moun vaksen serye, m si e sèten nan moman la si y ap bay vaksen, li pa ka pou lòt koz, si gwoup moun kapab pran vaksen, nou pa bezwen moun di nou se pou kowonaviris. De tout fason, gen ti amelyorasyon k ap fèt, gen rechèch k ap fèt. Men pèp la ap kriye, pèp la ap pale avèk emosyon, e prezidan di yo, Fika trankwil, rete poze, tout bagay gen pou nan plas yo. Moun yo pa gon lòt bagay ki ap mande la, se retounen nan vi nòmal yo, pou y ap travay, pou y ap fonksyone ansanm ak pitit madanm yo, menm jan ke yo te konn fè l. Mezanmi, nou kapab wè malgre tout ravaj, tout pwoblèm ke kowonaviris ap bay lemond, Tout mizè ke l ap fè lemond pase, men li rete youn nan chwa preferab yon pakèt syantifik, yon pakèt moun k ap fè rechèch, yon pakèt chèchè, li rete youn nan chwa preferab. Paske, lè m di w li rete youn nan chwa preferab yo, lè w pran egzanp de vòlkan sounami, pou moun ki konn wè bagay sa yo k ap pase, ki te konn pase alepòk, ki gen plis ke yon pakèt tan ke bagay sa yo pa rive dan lemond, sounami, vòlkan. Si se te sa ki te nan plas kowonaviris, m pa bezwen di nou mezanmi, nou t ap gen bagay nan men nou, paske bagay sa yo san parèy, bagay sa yo se bagay ki danje anpil, vòlkan, sounami. Si se te yo te nan plas kowona la, nan mwens ke 2 zèdtan oubyen an n kapab di yon jou o maksimòm ke tout lemond t ap gentan disparèt. Omwen la n te ka rele sa yon pwofesi, paske l t ap tou fin a lemond, pou pa dire de la fin du monde. Donk se yon bagay tèt chaje. Se poutèt sa nou gen tout rezon nou pou nou pran prekosyon avèk maladi an, pou nou jere ti pwoblèm nou kòmsadwa, san pale anpil, san kè sote, san pa kite moun pede pale avè nou anpil, de rete lakay nou, lave men nou, fè tout bagay, paske vòlkan, sounami, yon pakèt lòt bagay ankò, bagay sa yo, yo pi danje toujou. Pou moun ki pa konn vòlkan, n ap wè yo k ap pase nan imaj la la, n ap wè sounami, n ap wè tout bagay yo, ke n ap wè ki danje yo genyen. Donk, se yon bagay tèt chaje, se yon bagay, hey! Anfen, kowonaviris, nou t ap prefere chwazi w wi la. De tout fason, rete pozitif, rete konekte, toujou lave men nou. Pa janm bliye fè sa, lave men nou, rete lakay nou si nou pa bezwen. Evite tout sa yo di nou evite yo. Sispann bay moun lamen, evite fèt. Rete pozitif nan moman an la, fè lekti youn nan bagay ki primòdyal nan lavi w. Si w pa t konn li, li. Li mèt se labib pou li. Demen si, tankou nouvèl sa nou wè ki te pase kote ke tout moun ap chèche cheve. Se vre bagay la li gen yon bò negatif ladan l, men li gen yon bò pozitif tou. Paske ou pa konnen, gen moun ki rive al nan bib sa a, epi ki jwenn cheve an epi k ap li labib. Men moun sa a, ou pa konn depi kilè moun sa a te li yon vèsè nan bib la. Donk se kapab se bagay sa a, istorisite sa a vrèman ki te fè w al nan bib la, ki te fè w li yon vèsè dan labib. Donk nan moman kowona sa a kote ke tout moun an karantèn nan, fè moman sa a pou ou yon moman primòdyal. Pwofite w de moman an pou fè yon ti lekti, fè yon ti rechèch, mete sou sa ke ou konnen, paske moun pa janm fin konnen. Ou konprann? Donk, m swete nou tout fè sa. Rete pozitif, Jésus plus fort. Merci.